bandi yo pa sispann kraze, pa sispann brize, pa sispann boule nan Pòtoprens. Bandi yo ki te deklare, wi y ap fè revolisyon. E lè w di w ap fè revolisyon epi se famasi k ap boule, en en la se pa revolisyon, ay vòlè w ap vòlè. Ay bwa kale w merite gason. Lè w ap gade kantite dezòd k ap fèt nan Pòtoprens, en en. La a mesye, malere ak malerèz, moun ki aprann, ki fè yon famasi, e pa li k ban nou zam, e medikaman k gen ladan. E medikaman k gen ladan, se pa grenn katouch ki gen ladan. Se pa yo menm ki konn vin avèk kagezon bal, kagezon zam pou nou yo. E pa la yo pou n al boule, nou konn kote pou n al boule. Lè nou bezwen rankontre ak politisyen yo, gon fason nou rankontre ak yo. Lè nou bezwen kidnape moun, gon fason nou kidnape moun. Jounen jodi a pa pran pòz limite nou. Jounen jodi a sispann boule bagay malere ak malerèz. Sispann boule bagay malere ak malerèz. Byen ke m konnen nan jou pase yo, se Moïse Jean Charles ki te di nou fè dezòd. Fè dezòd, fè dezòd, kraze, kraze, epi Lawisi ap vin, ebyen, konstwi pou nou. Byen ke jounen jodi a, Moïse Jean Charles ki nan caricom bay pwoblèm. Lavalas kanpe dan, pitit Desalin kanpe dan bang, youn ap tire epe sou lòt, frè e sè byeneme. E jan bagay la pati la, m ap klè ansanm avè w, konsèy prezidansyèl la sou wout kraze. Komite lekòl la sou wout kraze, koze yo pa piti. Men jist avan, mes chers compatriotes, ebyen, an nou tande deklarasyon Guy Philippe ki t ap reponn kesyon sou dosye voice ki pran lari. Anpil moun fè konnen se li menm ki mete l. E si tout fwa Moïse Jean Charles ta chwazi fè volte face retounen vin jwenn ansanm avè l, ki desizyon l ap pran? An nou tande ansanm. Sistèm nan m ba w garanti sistèm nan panike, sistèm nan pè. Senatè wi ou non? M pral poze w kesyon la wi ou non? E m konnen ke w se yon nèg, menm si bagay la, lè w fè yon erè, rekonèt ou fè yon erè. Èske Ariel, èske Ariel tante rele w pandan l deyò la l pa ka antre pou l pale avè w? Pou l mande w negosyasyon. Dispoze e disponib pou m pale ak tout moun. Si Prezidan Aristide vle rele m, m ap pale avè l. Si Premye Minis Ariel Henry vle rele m, m ap pale avè l. Si tout ansyen prezidan, nenpòt moun ki vle rele, m ap pale avè yo paske se devwa m kòm moun ki di l anvi lidè, kòm moun ki di l anvi solisyon pou peyi Dayiti a, pou m tande moun sa yo. Omwen, m a aprann de erè moun sa yo. Omwen, petèt yo kab tou gen yon konsèy yo kab ban m pou fè m konprann yon bagay ke m dwe pa konprann. Wi, si Ariel Henry rele m jodi a, m ap pale avè l. Si Moïse Jean Charles prezante nasyon an ekskiz li a betiz li sot akouche la, èske w prè a kolabore avèk li? Premyèman m vle di tout moun m tande bagay ki nan lari a mwen menm m pa okouran e se pa mwen k mete l deyò. Konvèsasyon mwen menm ak senatè Moïse Jean Charles mwen pa mete l deyò e dayè nou te 4 sou liy nan w ap wè ke m di m ale, m rakwoche e nèg yo kontinye ap anrejistre. Donk m pa konn kòman konvèsasyon m avèk Senatè Moïse Jean Charles fè rive nan lari. M pa t ap janm fè l konsa, m panse ke l pa bon jan l fèt la. E si Senatè Moïse Jean Charles ta vle pale avè m jodi a, li pa menm bezwen, m konnen li menm, li konnen li p ap menm ezite, l ap rele m e m ap pale avè l. Nenpòt moun ki vle rele m, ki vle pale avè m nan, m ap pale avè l. Se devwa m pou m fè l pou peyi m. Kòman revolisyon an wè koulèv 7 tèt e plis 2 tèt la? La nou menm nou ret klè, bagay sa pa pral okenn kote, gade pou wè tout moun ki ladan l yo. Se menm non n ap tande depi 50 an yo. Menm, menm yo menm nan. Yo pa menm gen ladesans, ni skripil pou yo ta eseye ba w lòt moun, lòt jenn moun, lòt bagay. Yo ba w menm non yo ke n ap tande depi konbyen tan yo. Donk mezanmi, ki kote bagay sa? Bon se moun sa k lage n nan yon twou, jodi a se yo n al chèche ki pou nou retire n nan twou a. Men se yon dezòd. Donk, m konnen ke sa pa pral rive okenn kote, ke pèp ayisyen an p ap pran sa. N ap mobilize nou, n ap kanpe, e n ap defann sa pou n defann la. Revolisyon an ap mache byen, pèp la reponn, nou bezwen rès moun ki endesi yo, nou bezwen yo pou yo mobilize, pou yo avanse ansanm avè nou. Pou nou kraze sistèm sa ki ajenou, sistèm sa ki ozabwa, sistèm sa ki pa kanpe sou anyen ankò. Si se pa t fòs represiv li, si se pa t kriminèl yo te kontwole anndan polis nasyonal la, lè konsa pèp ayisyen an t ap jwenn wout li. Mwen aprann ke genyen Des registres ki pral sòti nan tout komin, nan tout departeman, nan tout katye, nan tout seksyon kominal pou des volontaires ki vle adere ak revolisyon an. Kilè n ap kòmanse enskripsyon sa yo pou moun ki vle adere? Li kòmanse deja. Li kòmanse deja. Nou gen moun nan tout depatman deja ki pral nan tout komin, ki pral nan tout seksyon kominal, ki pral pale ak moun, ki pral pale ak jèn yo, ki pral pale ak peyizan yo, ak granmoun yo, pou nou di n ap pran Ayiti nan men semèn sa a. Se nou menm Ayisyen ki pral deside pou Ayiti. Ayiti nou vle viv tankou moun e se nou k pou fè l. Wi, sa kòmanse e m panse m pale avèk responsab yo, yo di m yo panse ke nan 90 jou y ap gentan fin fè tout peyi a e tout peyi a ap konprann kisa k revolisyon an, kote nou ye jodi a la e kote nou vle rive avèk Ayiti. Si yon moun bezwen, si yon moun bezwen adere senatè kisa pou l fè? Èske gen yon telefòn di rapid? Sa m pral mande, m pral mande pou, m panse ke depi w vle adere tou, lefèt ke w rele nan yon emisyon w pale, ou bagay ou se deja ou manm revolisyon an, lefèt ke w kab kanpe, ou defann ide revolisyon an, ou di nou pa vle Ayiti ret ak moun, nou vle Ayiti granmoun, se deja ou deja adere a revolisyon an. Lefèt ke w fè tankou moun Kanada yo, Ou manifeste, ou di non, ou pa vle bagay caricom sa, ou deja anndan revolisyon an, men se sa l ye. Kèlkeswa kote w ye a, ou kab adere, ou kab patisipe, ou kab kore revolisyon an. Moun ki nan dyaspora yo, l ap difisil pou yo vin adere, vin siyen yon kèlke fòm, men nan dyaspora yo kab ede nan pale nan radyo, nan di administrasyon Biden nan, si w kontinye ap fè dezòd konsa ak Ayiti, nou p ap vote w, nou p ap vote demokrat. Vòt ayisyen an sipoze kondisyone. Yo pa kab panse ke wi vòt nou, menm jan nèg jwif yo negosye vòt yo, menm jan nèg mizilman yo negosye vòt yo ap bay gouvènman ameriken an pwoblèm, fòk ayisyen aprann negosye vòt ayisyen an. Nou p ap fè kado l. Nou p ap fè kado l. Kisa Frize te fè pou koukou konsa? Fòk nou negosye vòt nou. Senatè, si w ta gen yon dènye mo pou ta di ak jenès lan, Ak moun k ap koute w la e ki pral koute w, se pa dènyè rankont ke n ap genyen, men se kisa l t ap ye, silvouplè? M t ap di yo mèt kwè, yo mèt kwè ke n ap jwenn Ayiti ke yo espere a. N ap batay pou nou kite yon pi bon Ayiti pou yo. Yo menm k ap soufri Brezil, Chili, Sendomeng, Etazini, Lafrans, tout kote. Kanada, epi ki vle rantre nan peyi yo, ki ta anvi viv nan peyi yo, ki ta anvi vin granmoun nan peyi yo, ki ta anvi vin mouri nan peyi yo, n ap asire n vin kite peyi sa a pou yo. Bon, lè w ap gade sitiyasyon pèp nou, lè w ap gade Ayiti, li menm nan Konsèy dè Nasyon, ki sa l ye, lè w gade kijan peyi a ap fini depi kèk tan, e n ap fè bak, n ap fè bak san kanpe, pèp nou nan mizè tèrib, ekstrèm. M panse ke se sèl yon revolisyon pou fèt, non sèlman yon revolisyon jan moun konn wè l la, men yon revolisyon nan tèt nou, nan mantalite nou, nan nou menm Ayisyen, pou nou wè kòman n kab retire Ayiti nan sa l ye a la. Donk m panse ke tèm nan, mo revolisyon an, li di sa l di a. E gen anpil moun ki toujou wè revolisyon kòm yon bagay ki panse revolisyon vle di priz de pouvwa oubyen asote yon pouvwa oubyen yon koudeta. Men nou menm nou konnen ke revolisyon an ale pi lwen ke sa, l ale pi fon kon sa. E pou l kab dirab, fòk ou byen fè l e fòk popilasyon an aksepte l, konprann sa l ye. E se sa n ap fè jodi a la e ann Ayiti. Nan tout diskou, ou toujou ap aklamo de lideyal desalinyen nan, filozofi Desalin nan, emèjans Desalin nan, malerezman.